Guyana. Nou pral resi konnen pou ki rezon Kamewounè yo pa renmen MK nan nivo sa. Tande byen, Madjouta Michael Sagesse se non sa ki nan akdenesans MK. Li te jwenn nesans li nan peyi Kamewoun le 27 janvye 2004. Donk nou ka konprann MK gen sèlman 22 zan sou tèt li. MK Michel se dènye pitit nan 5 pitit paran l genyen. Li genyen 2 frè avèk 2 sè ki vini avan l. Tande non, MK pa fèt nan fanmi ki rich, men ou te tyen aske timoun yo pa soufri grangou, yo ale lekòl nòmalman. Manman MK gen yon ti boutik kote ke li vann rad, se avèk ti boutik sa li ede timoun yo avanse. Papa a tou se yon anplwaye k ap touche yon ti tchotcho, men ki pa tèlman konsiderab. Ebyen malgre tout efò paran yo fè, nou pral sezi wè reyaksyon MK wi medam mesye. 4 premye timoun yo malerezman pa t jwenn aksè pou paran yo te voye al etidye aletranje. MK Michel antanke dènye pitit ki jwenn tout dènye kras lanmou yo, nan lane 2021 pou rive 2022, paran yo te pral voye MK Kanada pou l al etidye medsin. Men selon enfòmasyon nou jwenn, MK pa t vrèman konsantre sou lekòl, se sou menaj li te ye. Depi nan lane 2020 li te pral rankontre avèk jenòm sa sou Instagram, misye rele Bob Dylan. Ebyen depi lè MK rankontre avèk jenòm sa, li te vin pa sou lekòl vrèman. Se sa k fè paran yo te plis akselere pou voye l etidye Kanada. Ebyen sa nou konnen MK Michel fè medam mesye, li fè premye ane lekòl la trè byen. Soti 2023 pou rive 2024 li pa t bay kenn pwoblèm. Se konsa yon bon jou, paran yo wè MK debake sou yo Kamewoun. Ebyen depi lè sa medam mesye se prèske chak 3 a 4 mwa MK ap kite Kanada pou l antre Kamewoun. E selon sa nou jwenn, pou soti Kamewoun nan lè sa nan kèk vil pou rive Kanada, tikè avyon yo te monte antre 500 a 700 dola US. E gen nan tikè yo ki te menm plis. Èske nou wè sa lanmou ka fè? Tande non, nan mwa septanm 2024, li kite Kanada, li antre Kamewoun, li pase anviwon 3 mwa. Yon moun k ap etidye medsin, wi, nou wè jan MK dezòd. Ebyen, yon bon jou, medam, mesye, paran yo te pral kale je sou MK, MK te pral pran desizyon an novanm 2024 pou l retounen Kanada san ke li pa retounen Kamewoun avan li fin etidye. An desanm 2024, medam, mesye, MK debake sou moun yo, kisa l vin fè? Li vin marye avèk Bob Dylan. Ebyen, MK degaje l, li fè yon maryaj sivil kote ke paran yo pa t menm prezan. Ebyen, se bagay sa ki te pral fè Kamewounè yo kòmanse ap deteste MK. Yo fè konnen ke se yon mank respè pou efò paran yo fè pou MK, pou l ap marye li pa envite yo. Men pandansetan, MK te nan yon entèvyou, li fè konnen ke paran yo te konnen sa. Li di sa ki fèt la se aranjman li menm avèk paran l. Donk yo pa gen kenn pwoblèm antre yo pou sa k fèt la. Men moun yo pa t pran koulè, yo te kontinye ap lapide MK. Yo di kòman MK fè envite yon seri de tiktokè nan Kamewoun ki trè enfliyan. Moun sa yo te prezan nan maryaj la an chè e an zo, men paran yo poukisa yo pa t la? MK di sa k pi enpòtan se aktivite dòt lan, paran yo te la e yo te bay benediksyon yo. Se konsa medam mesye MK fin marye, lune de miel fèt, li pase plizyè mwa nan Kamewoun ap jwe maryaj li, jwe mari l. Ebyen nan mwa jen 2025, MK te pral anonse a paran yo avèk tout moun k ap swiv li yo ke li fèmen dosye, li p ap kontinye avèk etid medsin nan ankò, paske li gen lòt aktivite li pral antreprann ki trè enpòtan pou li. Ki aktivite li medam mesye? Se te kreye kontni, mete sou rezo yo. Tande non, depi lè MK te Kanada, li pa t vrèman jwenn tan pou l te etidye. Se te lannwit kou lajounen li t ap poste videyo sou TikTok. Li renmen sa anpil. Les amis, j'espère que vous allez bien.